Bonswa tout moun, jodi a mwen kontan retwouve nou sou chanèl Info Tous pou nou vin pale de cancer du col de l'utérus. Jodi a nou vin diw kisa ki bay fanm kansè nan kòl matris. Ebyen kisa kòl matris la ye? Kòl matris la se pati anba e ki etwat de matris lan. Li ka mennenw nan vajen an. Se pa li menm ke règ yo pase. Alò lè w gen règ ou, se nan li ke san pase. E lè w ap fè sèks tou, se ladann ke espèmatozoyid yo pase pou yo monte nan matris la. Ebyen kansè kòl la se yon timè ki lokalize o nivo de muqueuse utérine nan. Se yon kansè ki trè frekan kay fanm. Chak ane gen anviwon 500 000 nouvo fanm ki fè kansè nan kòl matris e gen anviwon 250 000 fanm ki mouri akoz ke yo fè kansè nan kòl matris. Anpil moun ap poze kesyon kisa ki bay kansè nan kòl matris? Ebyen gen yon pakèt faktè de risk. De bagay ke si w fè, de pratik ke si w genyen ki ka fè w riske fè kansè nan kòl matris. Men koz prensipal la, se yon enfeksyon ki pèsistant, ki fèt akoz de yon viris ki rele VPH, ki vle di viris papiyoma imen. Se yon enfeksyon oubyen ou pran viris sa a nan fè sèks san prezèvatif. Apre sa, nan faktè de risk yo, lè w kòmanse fè sèks twò bonè, sa se youn nan bagay ki ka fè w vin devlope yon kansè nan kòl matris ou. Yon fanm k ap fimen tou, li riske fè l. Non sèlman li riske fè kansè nan kòl matris li, men li ka vin gen yon kansè nan poumon tou. Majorite kansè nan kòl matris yo gen tandans touche fanm ki gen mwen de 50 an, yon fanm k ap pran kontraseptif oro, tankou planin, planin konprime, pandan pli de 10 an, ebyen moun sa, fanm sa, li ogmante risk pou li fè kansè nan kòl matris li. Fanm ki fè anpil pitit, on fanm ki sou DES, DES la se yon fòm d'estrojèn ke li ye, ke yo te konn bay fanm ansent, ebyen pitit medam sa yo riske pou yo fè kansè nan kòl matris. Kisa w ap gen kòm siy si ou fè kansè nan kòl matris? Kisa ki pral di w ke w fè kansè nan kòl matris? Ebyen w ap gen doulè, w ap gen gwo doulè lè w ap fè sèks. Epi w ap gen senyeman lè w fin fè sèks. Sa vle di ke vajen w ap senyen lè w fin fè sèks. W ap gen doulè anba vant ou, w ap gen yon ekoulman vajinal ki sere, klè e ki santi move, yon kantite de pèt blanch, w ap gen senyeman vajinal anòmal, oubyen tou ou gen dwa pa gen règ ou epi w wè ou gen san, w ap gen doulè lonbè. Epi meyè fason pou detekte kansè nan kòl matris lan, se yon pap tès pou ale fè. Li rekòmande tout fanm ki nan fè sèks, tout fanm ki konn fè bagay dwe ale fè pap tès. Si pap tès la pa montre yon transfòmasyon oubyen des anomali o nivo de selil sèvikal yo, y ap voye w fè lòt egzamen. Epi pou tretman, tretman depann de plizyè faktè, tankou gwosè timè lan, nan ki stad kansè la gentan ye, eta jeneral moun nan, epi doktè ap toujou chwazi yon opsyon terapetik ki mye adapte a ka. Meyè fason pou prevni se toujou ale fè pap tès, mete kapòt paske viris papiyoma imen an se yon IST ke l ye. Si w konn fimen, fon kanpe sou li, eseye gade kijan ou ka pa fimen ankò. Apre sa gen yon vaksen kont VPH lan. Epi evite yon pakèt patenè seksyèl. Tout sa yo se de risk ke yo ye. Mwen te kontan retwouve nou jodi an sou chanèl Info Tous pou mwen te vin pote enfòmasyon sa pou nou. Mwen vle di mèsi avèk tout moun ki abòne sou chanèl la, ou menm ki poko abòne, m ap envite w al abòne, e si w te renmen videyo a, pa ezite pataje l, pa ezite kite kòmantè, e pa ezite kite yon like pou nou. Mèsi, a la pwochèn.